frekan. Pa janm azade w avè m tande. Moun ka ede w? Kisa, ban mwen. Genlè m nan rèv m ap dòmi. Sa yo bèl ti moun. Oh oh! E pa blakawout la ap pale. M panse nan yon rèv m ye la wi. Ou byen di wi. Bèl timoun. Gade w gade. Eseye timide, m pa twò timide. Se m gen bagay enpòtan m pou pale sa. Pale, ki bagay enpòtan li ye la? Kounya w panse m pral ba w tan pou m tande? M tankou, ki bagay enpòtan li ye pou ou? Ban m di w ti bagay. Ou gen lajan pou w okipe fanm? Jan m wè w ye la. Genlè ban m vire pou w ka wè. Ban m vire. Ou gen lajan? Bon, ou ki t ap pale m de lajan. Ebyen, e lajan w ap chache? Bon, bon fanm. Talè, kisa w di la malkadi, boul mikwòb, kisa w ouvè bouch ou, ou di la? Konbyen kòb m vann? Ou wè sa w di an, pa janm di l ankò tande. Wè, yon sèl bagay, m t ap fout ou yon kalòt. Frekan. Ou wè m nan wout mwen m ap pase, kounye a w ap mande m konbyen m vann. Yon moun tankou w, ki bagay serye y ap regle avè w? Si e pa lajan tèt ou pou yo kale. Byen di wi, byen di kòman, kisa yo ka regle ansanm avè m, e ou menm, kisa w ka ofri m? Kounya la, gad sa k dèyè fè moun la mwen. Lè y ap pale de gason, ou met tèt ou ladan, e gason yo, ou pa gen si se ki. Tande w ap plenyen yo. Ou wè si w te gen wont ou t ap kite m ale. Paske m ka tèlman di bagay la, se paske m pè ka se yon dyab pou ba l manje m. Te ka flanke w de twa kalòt. Frekan, w ap vin mande m konbyen m vann. Ou lèd ou frekan. Ban m di w, nan vant yon manman w soti oubyen? Genlè pa soti nan yon kote a tout moun. Di m byen. Mwen ap vin la. Yè bèl. Nan. Bèl bèl pou vit. E otèl cool. Kisa w di la? Frekan. Pa janm azade w avè m tande. Oh oh, sa va Judson la? Kalòt menm? Bon, jan paran sa rich, pou ti sa ap kite yo leve men nan figi l? Antouka, m pa konn bagay moun pa ka pale non. M ap tann li vini pito. Sa w fè la avè l wi? Malpouwont, ou nèt ale. Rès moun, ou panse m t ap rete bò kote w toujou? M t ap toujou ale, frekan. Anmwey la. M pa pi mal non madanm, sa w gen la pou fache? E pou yon malandren m sot wè anba la. Li sot fè derespektan avè m. Keisha, kiyès ki malandren an? Yon malandren anba. Kareman l ap vin mande m èske e pou vann mwen ye. Talè. E pa Judson? Ou rekonèt malandren sa tou? Oh, kòman m pa rekonèt li a? Sa l ye pou fanm ou? Malandren sa gen kòb wi, li rich wi. Bon nan zòn nan ou pa tande pale de li? Kòman pa rich la? Nou menm depi ayisyen moun nan ka manje nou di l rich. Kote l rich la? Genlè pa konnen. Yon kalòt m sot fout ti gason la wi. Oh, kalòt. Men ou pèmèt Keisha. Machin ou wè li apiye sou li a, e pou li li ye wi. Oh, machin nan e pou li? Epi m menm pouse l sou li wi. Men e pa fot mwen, li te kòmanse anvan. Ou Jezi papa. Ou si de sa w ap di a ou menm? Bon ou pa konn moun nan, m ap di w kounya la menm w ap pouse kò w. Pito al mande ti gason eskiz la depi w pa mennen w lajistis. Oh li ka fè arete m? Chet, sa vle di li ka mennen lapolis lakay la la hein? M ap tou tounen pou m al mande l padon. Ebyen Keisha, sa w kenbe la w fè toujou? Ale non madanm. Ok m ale pitit. Atche, ou wè lè moun pa konn moun mesye. Antouka. Ti cheri, eskize m pou talè a. Bon, ou konnen, m pa t dwe fè sa m te fè an talè a. Anplis, m pa t konnen si machin sa e te pou ou. Bon, m pa fè bandi si gen machin. Non, m pa di sa. Ou te ka di m sa epi m ta pale avè w yon lòt jan, pi janti. Lè yon moun rele w, fòk ou konn kisa moun nan pral di w avan ke ou voye moun nan ale. Men pa bliye tou, ou te di m yon ti pawòl ki deranje m, m pa te ka aksepte. Epi se pa konsa ou pale avèk moun, fòk ou konn kijan pou pale avèk moun. Eskize m. M pa konnen si w ap dakò pou w padone m, m mande eskiz. Paske si w te di m kiyès ou ye, m pa t ap aji konsa ansanm avè w. Bon, efèk ke fò m te di w kiyès mwen ye. Efèk ke fò m te di w kiyès mwen ye avan. Wi. Aprè, m ta konn kijan pou m pale avè w, m pa t ap aji konsa pou m te menm leve men m nan figi w. E, sa w fè a, mak men w deja rete nan figi m. M ap di, m ap montre pa, m ap montre, m pral montre pa. Non, w pa bezwen rive jiske la. M vin mande w padon, trè janti. Poukisa w bezwen al nan tout bagay sa yo? Non. E poukisa w ap fè bak? Avanse. Non. W a pa konn lè yon moun rele w, lè w pa konn kisa moun nan di pou ou konn kijan pou pale ansanm avèk li. Tande, tande. Pa bezwen avanse dèyè. Oh oh. Non, tande. E pa fòt mwen, m di w sa deja. Se jis, se renmen m renmen w ki fè m te aji konsa. Lanmou an ki te twòp. Ou pa renmen m? Ou pa ta renmen vin mennaj mwen? Apwoche, sa w genyen? Menm si w ta sèl fanm sou latè, men fas a tanperaman w, m pa t ap janm chwazi w. Bon bèl ti gason tankou w ap fè sa. Ou pa konprann, se paske m pa konnen kèt. Lanmou an fè m aji yon fason. Ou pa lèd vre. Ou pa bezwen di kwè padon pou kalòt la. Ou te santi l? Ou pa bezwen rive pou al di paran w sa. M di w e pa fòt mwen. Kwè m prè pou m vin nenpòt sa w vle m ye pou ou a. Yon sèl bagay ou ka fè pou mwen. Deplase devan mwen. Enben oke, tout sa m fè w pa vle. Lè w sou sa w a fè m konnen. Dans la vie, tout le monde a le droit d'être respecté. Elvin Star Production.